Malfèktè cheri ki kè w genyen? Kriminèl cheri ki kè w genyen? Ou pran l ou touye l san konnen. Ou met fanmi l ak zanmi l nan plenyen. Kriminèl cheri ki kè w genyen? Malfèktè cheri ki kè w genyen? Ou pran l ou touye l san konnen. Ou met fanmi l ak zanmi l nan plenyen. Shit man! Yo tiye nèg la vre man. Ah peyi sa man, peyi sa. Peyi sa pa bay jèn okenn kote pou yo pase non man. Tout jan w ye pa bon. Hein? Kounye a menm yon ti mennaj ou pa ka genyen pou kò w. Ou gen yon lòt vakabon pase li pran l nan men w. Alò, sa pou nou fè? Nou reziye nou ret nan lanfè a? Mesye! Oh cheri. Sa gen lè. Pa vin la fè m bagay sa non. Sa vle di pou dat m ap mande w renmen. Konsa w ap gade paske m di oh cheri. Ah ou raz. W ap mande m renmen. Gade l pran nan prank lan vre. Mwen menm m pran nan prank, nan ki prank m pran? M te toujou di sa menn, m te toujou reve ke m ap rankontre yon anj sou tè sa. Gade yon bèl timoun tankou cheri, èske Bondye. M pa bèl timoun. M pa makak m ye wi. Cheri, Bondye kreye w ak de men wi. Moun tankou w pa sipoze ap viv nan lanfè sa non. Anbyen, m bon moun. Hey! Yo franchman men, yo m pa janm panse sou, ou wè cheri lè m vini m di w konsa. Mèd!